Hello, it's Arthur Jean Pierre reporting live for the Media Pow. Zanmi telespektatè Medya pa w, mwen se Arthur Jean Pierre k ap enfòme w depi kapital ameriken Washington DC. Nou nan kè kapital la, nou kapab di w se yon anbyans vrèman patriyotik kote plizyè santèn milye sitwayen ameriken pran lari, tout kalite, tout ras nan lari devan Mezon Blanch lan la aktyèlman pandan n ap pale la, kote ke y ap bay ochan pou senatè Joe Biden ki tounen 46 èm prezidan Lèzetazini Damerik. Nou kapab di w se yon eleksyon espesyal kote anviwon 150 milyon ameriken vote, patisipe nan eleksyon sa a, e Joe Biden rive pran Mezon Blanch lan, pran mayèt la nan men Prezidan Donald Trump avèk yon afè de plis de 273 vwa, e gen kèk lòt eta ki poko bay rezilta definitif yo. N ap swiv pou ou, nou la an plas, se yon anbyans kanaval kote plizyè milye sitwayen ameriken desann nan lari pou yo swete byenveni a prezidan Joe Biden, Joe Biden ki se ansyen vis prezidan sou Barack Obama. Joe Biden rive pran mayèt la pou l al dirije Lèzetazini, pli grand nasyon nan Amerik la, avèk Kamala Harris, yon senatè demokrat ki li menm vin vis prezidan. Se premye fanm nwa ki rive nan pòs vis prezidan Ozetazini. Pou la premyè fwa tou, nou kapab di w, plizyè santèn milye sitwayen ameriken pran lari, tout kalite, tout ras, nan lari devan Mezon Blanch lan la aktyèlman, pandan n ap pale la, kote ke y ap bay ochan a prezidan Joe Biden avèk Kamala Harris, yon senatè demokrat, premye fanm nwa ki rive nan pòs vis prezidan Ozetazini. Nou sou plas, nou pral fè w viv anbyans kòman sa ye isit nan Washington DC, kote tout moun, tout koulè, plis pase dè milye de moun pran lari pou yo kapab manifeste kontantman yo a prezidan Joe Biden, 46 èm prezidan Lèzetazini Damerik. We did it! We did it! Oh, there is a house in New Orleans. They call the rising sun, and it's made the ruin of many a poor boy and me. Oh God, I'm one. Thank you very much. Hello. To my people out here. Ladies and gentlemen. At the heart of Washington, D.C., it's Arthur Jean Pierre reporting live for the Media Pow.